Ok, ok, ok. Sa t gen la frè m, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nèg anfòm, nèg anfòm, trè byen. Kòman tout bagay ye? Ou konn tout bagay anfòm. E bò isi w ye man? Monchè, bò isi a m ye tou. M panse w t ale wi man. Non monchè, m tou la monchè, m poze m tèt frèt la monchè. Gade misye jan mesye. M pa konn pa m fè monchè. Pa bliye w konn ba yo deja, big up la pou le PDG wa Timado Production, Bagada Pascal. Mwen konprann Anderson. Monchè frè m ou ka bay nimewo telefòn ou sa w ap bay la, m paske e ayisyen m ye, m wè m pase la m wè w gen lòj la frè m. Wa di wa bay nimewo telefòn ou sa w bay la epi wa di kèlkeswa kote moun yo ye nan Brezil la pa bliye w fè livrezon. Moun nan bezwen mare w sou wa e bezwen sa w gen anndan la, san pwoblèm ou ka di sa li. Ou ka bay nimewo telefòn ou frè m, pale moun yo sa w gen la frè m. M gen tout bagay nèt. Mwen nimewo telefòn mwen se 45 9 98 11 82 18. Depi w bezwen m tcheke m. W ap jwenn mwen. Ou mèt di tout sa w gen la nèt nèt nèt. Kote ou bezwen depi nan vil Brezil ou ye. M ap voye tout bagay yo ba ou. Kote ou bezwen l lan. Pale avè m. Tout bagay oke. Fò gen tout bagay nèt an jeneral. E sa l ye mezanmi. Jan n ap gade l la nou bezwen bèl tenis tou, bèl bòt. Sa nou bezwen, sa nou bezwen alèz alèz, wè. M ap moutre nou sa nou bezwen alèz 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 alèz. Men bagay la men ni. Robisto. Apa ou gen robisto la men. Tout bagay nèt. Gade misye mesye. Ou bezwen tout bagay. Men bagay la. Tout bagay. Gade misye mesye. Tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm. Ou mèt moutre tout sa ou gen moutre la paske sou TikTok la ye la tout moun bay lo nèt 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 nèt. Bay nimewo telefòn nan ankò toujou bay nimewo telefòn nan frè m. Bon nimewo telefòn mwen. Gade misye gen chèk bon gou la menn. E li chèk bon gou a? Wi se li. Ou kwè m pa bliye l? M prèske gen 12 an depi m kite Ayiti. E li menm? Se li menm. Men bagay la. Monchè, m ap fout, m tou pral a 2 la wi frè m. Ou bezwen magi tou? Woy! Gade misye se. Apa w gen sa la menn? W ap jwenn yo. Moutre moun yo bagay, moutre moun yo bagay frè m. Moutre moun yo bagay frè m. Moutre moun yo bagay. Moutre moun yo bagay sa w gen la frè m. Ou pa gen pwoblèm. Monchè ou bezwen ou menm se mizèt orijinal. Men ni, men ni. Men ni mezanmi. Epi w ap jwenn ni. Epi yo pa chè non mezanmi. Yo pa chè. Yo pa chè. Moutre moun yo bagay. Sa, bagay. Sa alonj oubyen grèf? Jan sa rele ankò? Perik. Grèf, grèf. Ou bezwen grèf la w ap jwenn ni la. Men ni, men ni mezanmi. Men ni. Bon. Men, men. Mwen kwè gen moun ki pa konn sa sa ye. Sa, li bon pou mete l nan machin nan, nan plak machin nan. Epi, y ap tout tan nòmal, menm ke l ap tonbe, li p ap janm sal. M panse nou wè bagay yo mezanmi. M panse nou wè l. Ok. Di moun yo tout sa w gen la nèt nèt. M wè yon bagay tankou ble lòt bò a. Ble l ye, ble l ye. Men misye, gade misye, misye. Nou bezwen ble. Bon, m si kwè men ble yo la. Nou bezwen l, n ap jwenn li. Pa gen danje, pa gen danje mezanmi. Bon m si kwè gen ti diche la tou wi. Gen diche la tou? A monchè. Ou serye? O a monchè, a va meni, meni, meni. Diche la. Ou bezwen l w ap jwenn li. A monchè, gen kèk bagay la, m pral avè l monchè. Ou bezwen l w ap jwenn li. Bon m si kwè, bon, ou bezwen konprime. Bon m si kwè gen moun ap si wè l konsa, li ka pa konn ki konprime li ye. Men bagay la, men ni. Men ni mezanmi. M si kwè nou konn kisa l ye deja. Moutre moun yo, moutre moun yo. Bon m pral moutre nou toujou, ou konprann. Gen anpil bagay, fò m moutre nou. Toujou kite nimewo telefòn nan, kite nimewo, bay nimewo telefòn nan. Ou tande sa m ap di w lan? Men ni, sa, m si kwè nou konn sa l ye deja. Sa te la anpisilen, pa vre? Wi. Fò m moutre nou. M pa menm bezwen di nou. Pou tout bagay. Pwofeksyon. Gen lòt bagay toujou, m pral moutre yo. Li gen sa tou. Fò m moutre yo. Men ni, bagay serye, ou gen pwoblèm nan senti tout sa yo nèt nèt. Dwòp fò mal, alèz. Ok, m si kwè yo wè. Mwen bagay yo mezanmi. Li gen bagay m moutre yo toujou. Lò li moutre yo sa konsa m pa bezwen menm retire l. Yo wè sa l ye. Men bagay, gen bagay, gen bagay mezanmi. Piga nou kite kò nou ap fè nou mal mezanmi. Pwoblèm nou genyen an nou tcheke nan nimewo a. Bay nimewo telefòn nan ankò frè m. Pou moun yo kontakte w frè m. M ap ba yo l, m ap ba yo l ankò. Bon, m si kwè sa. Yo wè sa l ye a. Apa w gen sa? A monchè. Gade misye mesye. Sa l ye a. Woy! Ou fè m sezi man. M p ap di anyen ankò monchè. M p ap di anyen. Bon, m si kwè gen moun ki wè sa tou. Yo konn sa l ye a tou. M p ap di anyen. M p ap di anyen. Gen moun ki wè sa, yo mèt li l, y ap wè sa l ye. Yo konn bagay. Ba eseye, monchè, ba eseye. Bon, m si kwè gen bagay m p ap ka montre nou. Non, li gen bagay. N ap rele m. Wi. An dirèk. Bay nimewo telefòn nan. Epi nou pale pou m di sa k gen nan lakou a. Bay nimewo telefòn nan. Bon, nimewo telefòn mwen se 45, kòd la e 45 9 98 11 82 18. Anpil love pou nou mezanmi. Jan nou ap tande l la menn. Alèz alèz. M panse nou bezwen kèk bòt Timberland tou tenis tou. Men yo anlè a la menn. Alèz. Ok. Tout sa w konnen w ka bezwen. Nèt an jeneralman. Tcheke. Yo pa di w, si w ta bezwen kèk poud tou la tou. Yo pa di w pou al touye moun non. Si w ta bezwen kèk poud tou w ap jwenn li. Tout bagay. Ou tande? Pa gen pwoblèm, anpil lanmou pou nou. Nou konn ba yo deja. Big up la e pou li, PDG wa Ti Mado Production. Pakèt afè pase. Sa w vle di moun yo? Monchè, sa nou bezwen, avanse jwenn mwen, epi rele m, n ap pale pou nou, sa nou bezwen pou m ba nou. Ok, anpil lanmou. Lanmou pi fò. Mon konpè Anderson n ap pale. Ya, ya.